M ap salye nou, m ap salye tout zanmi e tout moun ki pral gade ti videyo sa a. Jodi a mwen vin pale de yon inisyativ ke m wè tout jèn yo, tout Ayisyen konsekan mete sou pye e pou yo kapab ede frè, sè nou yo ki nan nesesite, ki an Ayiti, ki pa genyen. E yo chwazi pou yo mete inisyativ sa sou pye pou yo kapab ede nou. Men, sèl sa m ap di nou, inisyativ sa pa sèlman la, nou pa sipoze fè l sèlman lè gen yon ka konsa, e nou sipoze mete inisyativ sa sou pye pou peyi a. Jenès peyi a, menm jan ke nou chwazi fè l, ke pou nou ede pitit peyi a, sa ki pa genyen yo. Ke nou mete yon inisyativ sou pye pou nou jwenn, pou nou voye ba yo, ke pou yo kapab manje. Men, kòm nou wè Leta li menm, nou pa gen Leta an Ayiti ankò, ke peyi a se sou kont nou l ye. Jèn yo, peyi a se sou kont nou l ye. Nou sipoze pran desten peyi nou an men pou nou wè kòman nou kapab chanje peyi nou. Leta a fò se toutotan ke pèp la sipòte l, se sa k fè l toujou fò. Men, Leta a pa fò san ke nou menm si nou pa sipòte l. E m swete menm jan ke nou fè sa, pou nou bay moun yo manje, pou nou jwenn ti kòb pou nou voye pou yo, nou kapab fè sa tou pou nou kapab jwenn, mete yon òganizasyon sou pye, pou nou kapab jwenn fason pou nou kapab fè lopital, lekòl, fè yon seri de bagay pou nou kapab ede moun ki pi mal yo. Paske si nou menm jenès peyi a nou pa pran desten peyi nou an men, e n ap vin rive yon lè e nou tout ap fin pati kite peyi a nèt. Lè sa a peyi a p ap gen anyen, anyen, anyen k ap rete ladan l ankò. E m ap felisite tout moun ki fè inisyativ sa a, ki fè live, ki jwenn moun ba yo pou yo kapab voye pou moun an Ayiti. E m ap di nou sa, sa ke nou fè a, Bondye kontan sa ke nou fè a, e gen anpil lòt Ayisyen tou ki kontan sa ke nou fè a, espesyalman mwen menm, m vrèman kontan. E se poutèt sa jodi a ke mwen vin remèsye nou pou sa, mwen vin remèsye nou pou sa ki pa gen aksè avèk entènèt, pou sa ki pa gen aksè avèk yon telefòn, e ki pou yo kapab remèsye nou. Men mwen menm, m chwazi leve vwa yo pou m fè sa. E inisyativ la pa sèlman pou sa sèlman. Pa sèlman lè gen yon ka katastwòf sèlman pou nou fè sa. Pran desten peyi nou an men. Pran desten peyi nou an men. Paske nou pa gen moun ki pral fè pou nou vrèman vre. Jèn yo, m konnen ke nou gen volonte. M konnen ke nou kapab. Pran desten nou an men. Leta pa pral fè anyen pou nou. Leta pa pral fè anyen pou nou. Se nou menm ki pou pran desten peyi nou an men. Avèk sa, nou kapab etire peyi nou nan twou kote ke l ye la. E si n pa fè sa, li p ap janm soti. Byen leve. E, kòman w ye? Mwen la, wi.